Yon lòt fwa ankò, jodi a m ap salye chak grenn abòne, ou menm ki nouvo sou chanèl la, m ap di w byenveni. Ou menm tou ki pral gade videyo sa ki poko abòne, m ap envite w a abòne avèk chanèl la. E m ap remèsye chak moun ki toujou disponib pou ban m love la, ki toujou disponib pou sipòte m tou. Epi ou menm ki poko fè l, m ap envite w a fè sa, paske w p ap regrèt. Chak jou ke m ap travay pi plis pou m toujou satisfè nou. Jodi a, m vin pale sou yon sijè ki trè delika, konsènan yon fenomèn k ap devlope an Repiblik Dominikèn avèk Ayisyen yo ki an difikilte, kote nou konnen kowonaviris la ap fè raj Sendomeng, men Ayisyen yo, yo pa gen ni rele ni reponn isi. Paske gouvènman isi a, li bay sipò ansanm avèk moun ki gen kat de kredi yo, avèk pitit tè a. Sa vle di etranje yo. Se sa ou te genyen, se avèk li w ap sibziste. Si ou pa t genyen, ou nan kawo, si ou te genyen tou, w ap sibziste ansanm avèk li. Enben, se la ki vin anpil Ayisyen vin tonbe nan difikilte, sitou sa yo ki pa t gen anyen sere, sa yo ki t ap travay yon kote, tout travay fèmen. Paske ou konnen nou nan peryòd karantèn, bagay la vrèman difisil pou yo. E yo vin rive nan yon moman ke se bwote y ap bwote pa pil pa pakèt chak jou pou yo rantre Ayiti, paske bagay la pa fasil pou yo. Bagay yo yon jan konplike nan men yo e trè difisil pou yo, paske yo pa gen ni rele ni reponn nan tè a kay pou yo peye, fòk yo manje bwè, fanmi sou kont yo pou yo okipe, sa vle di se pa yon mès afè, bagay la vrèman difisil pou yo. Men kesyon m ap poze tèt mwen, èske dirijan sa yo nou gen Ayiti ke nou te vote nou mete nan tèt leta a pou gouvène peyi a, nou menm jan nou pran yo pou moun nan èske yo menm yo pran nou pou moun? Paske nou wè ke nèg sa yo tout lajan leta, tout lajan taks pèp la nan men yo y ap viv, pèp la menm ap jemi nan mizè e pa gen youn ki lonje men bay. Sa ki Ayiti ap soufri, sa yo ki Sendomeng la ankò, ki nan nesesite ap soufri, ka se pa konnen yo pa konnen. E se pa tande yo pa tande si yo bay sa ni nan jounal isit ni nan jounal Ayiti, kòman ke Ayisyen yo ap rele pou jan bagay la rèd pou yo. Men nèg yo fèmen zòrèy yo fè tankou yo pa konprann, yo pa tande anyen, yo jis ap viv. Y ap byen viv yo menm avèk kòb taks pèp la nan men yo epi pèp la menm still ap pase mizè. Mwen m mande èske nèg sa yo gen konsyans oubyen èske nèg sa yo se moun jan nou panse ke se moun yo ye a. Paske w ap wè anpil peyi ki gen, ki te gen resòtisan yo isi, ki deside rantre nan peyi yo paske bagay la pa fasil pou yo. W ap wè kòm peyi sa yo, yo pa gen fwontyè ansanm avèk Repiblik Dominikèn, yo mete avyon disponib pou pran moun yo, pou mennen yo lakay yo, pou vin pran moun yo, tounen avèk yo lakay yo. E tan dòt peyi ankò ki gen fwontyè nan lòt kontinan yo, ki gen moun ki malad, ki gen resòtisan yo nan peyi ki gen fwontyè ansanm avèk yo, ke moun yo bezwen tounen lakay yo, yo mete yon mwayen disponib pou moun yo kapab retounen, swa pa avyon, swa pa tren oubyen swa pa bis. Men nou menm de dirijan nou yo, sa k fè yo pa ka fè sa? Èske se kòb ki pa gen nan, ki yo pa gen disponib pou yo ede oubyen se ede yo p ap ede nou? Yo kite sa yo gen la nan kès leta a jis pou yo menm pou yo banbile, pou yo viv. M plis kwè se ede ke yo p ap ede nou, sa k gen la yo kite yo la pou yo byen fonksyone, epi pèp la menm still ap pase mizè. M ta renmen ke nèg sa yo pran yon priz de konsyans. Lè y ap wè frè ak sè ayisyen ki ap bat wout a pye, kote yo jwenn machin, yo jwenn yo pran avèk gwo bout valiz, gwo malèt nan men yo, pil bagay pou y ap transpòte pou y al Ayiti. Kote yo pa ka jwenn moto, yo pran l a pye, lè yo si jwenn yon moto, yo pran ata pou yo kapab rive sou fwontyè a, pou yo ka rantre Ayiti. Se gouvènman isi a ki vin wè sa yon ti jan wont. Semèn sa k rantre la, Li mete machin, li pran menm bis imigrasyon yo ki konn ap bwote Ayisyen yo al mete sou fwontyè, al mete yo disponib pou mennen Ayisyen ki vle al lakay yo, lakay yo. Mwen mande dirijan nou yo, èske yo pa wont? Èske yo pa santi yo jennen antanke dirijan ayisyen? Pou yo wè se Dominiken ki on jan santi li jennen lè yo wè Ayisyen k ap bat wout a pye, ki bezwen retounen lakay yo, ki pa ka jwenn transpò, ki oblije mete machin pa yo disponib, mete gaz pou transpòte Ayisyen yo Ayiti. Mwen mande èske yo pa wont, kijan yo santi yo antanke dirijan ayisyen, antanke senatè, prezidan, majistra et tant d'autres ankò, kijan yo santi yo? M ta renmen pou jan de nèg sa yo pran yon ti priz konsyans. Menm jan pèp la te sakrifye vi l pou l te kapab mete yo nan plas kote yo ye a, pou yo jwenn lajan taks pèp la pou y ap banbile a. Pou yo gon priz konsyans tou pou yo konprann pèp la nan nesesite l, nan bezwen. Nan menm lajan taks pèp la y ap banbile a, pou yo voye je gade pèp la tou, ki ap soufri, swa ki Ayiti, ki nan nesesite, e swa ki isit, ki nan nesesite, ki bezwen rantre, ki isit Sendomeng, ki nan nesesite, ki bezwen rantre Ayiti, ki pa ka rantre koz pa gen transpò. M ta renmen ke nèg yo pran yon priz konsyans. M pral ba nou yon repòtaj pou nou wè kòman ke moun yo pa pil pa pakèt y ap goumen pou yo monte nan bis, pou yo kapab ale tèlman yo bezwen ale. Men yo oblije, menm lè machin nan te ka pran 50, y ap oblije fè l pote 70, 80, paske anpil p ap vle rete. E lè bis yo fin plen pou ale, tout sa k rete yo oblije rete atè pou y ap ranpli papye pou yo, swa ki pou yo ale lòt, pou yo prale nan lòt jou k ap vini yo. Èske dirijan nou yo pa wont? E mwen asire ke yo pa met ankenn machin disponib sou fwontyè a tou. Lòske machin dominiken yo rive sou fwontyè a, yo mete Ayisyen yo, pou yo menm pou yo pran Ayisyen yo pou yo transpòte yo lakay yo. Paske machin dominiken an p ap travèse fwontyè a, depi l rive sou fwontyè a l ap mete Ayisyen yo la. Mwen mande èske nèg yo pa gen konsyans pou yo wè pèp la nan nesesite, pou yo chanje fizi yo depòl, pou yo manyen pran yon ti priz de konsyans, pou yo voye je gade pèp la ki ap soufri. M ta swete ke Bondye pale nan kè nèg yo, konsyans yo reveye yo, pou yo reveye konsyans yo, pou yo konprann doulè pèp la, e pou yo di yon mo nan sa ke pèp la ap andire. M ap envite w pou w swiv ti bout repòtaj sa pou w wè kòman Ayisyen yo ap vwayaje pil sou pil nan bis la.